M pap pran tèt mwen ale nan operasyon kwaze n ap touye m. Nou nan vòlè. E sa m pa nan operasyon avè nou, m konnen n ap touye m paske m pale twòp verite. Nou pral moutre m ke gen bagay sitiyasyon vin ban m yon bal nan kèk m moute bandi tire m. N abitye fè polisye tankou m yo sa. Ou pa wè de twa polisye k ap byen travay. Nèg sa yo ou tande yo touye la. Mande patnè m kwè yo te met Vitelòm deyò wi. Nou fè konbyen m fè al mouri. Ou wè kisa nou fè, ou pa di nou anyen. Pou sosyete yon sosyete k ap dòmi pa di nou anyen. Nou fè konbyen m touye nèg yo paske yo te met Vitelòm deyò paske gen polisye k nan baz Vitelòm. Kòsi ki te mwen pote te maten sa. Bon dimanch m ale. Ou wè m nève sou ou. Debès, sa nèvan monchè. Nèg la pa ka vin bay. Kounye a men ti polis ki nan bwè di m pa konnen nan operasyon. Enben ou konn nan operasyon, ou pa vle fè operasyon, m di sa deja. Se vle ou pa vle, paske ou nan konfyola vakabon. Mwen di sa, m mache Pòtoprens, m al nan kay, m al nan baz bandi yo, m gade baz bandi yo, m evalye yo, m di woy, a e tye nèg yo fè monchè, pa gen bandi la pou lapolis. Pa gen. Debès, se 12 mil chèk anviwon lapolis ap bay chak mwa ak polisye wi. San konte anplwaye sivil wi. San konte sèvis de ransèyneman wi. Ki gang ki gen 100 nèg ladan aktivman k ap travay la? Kon lapolis deplwaye yon nèg, tout nèg pete kou tonbe kriye lapolis vin fè krim bò lakay yo wi. Kon la pou n ap vin ba popilasyon manti, o wi bandi gen zam pase yo, bandi gen zam pase, bandi sa k fè bandi gen zam pase, se bandi a. Tout pwoblèm ki gen se pwoblèm konfyolo. Polisye nan gang, polisye nan vòlè, e politisyen nan gang, politisyen nan vòlè. Jan Edler di, m ap di Edler avèk gwo vwa sa, paske se pa sèlman leta gang yo pran, gang yo pran sosyete a. Sosyete k ap dirije pa de gang ki fè peyi a eta sa. E m di n sa, e sa sèlman m ap di n. M p ap pale anyen a nèg de bagay sa ankò. Wè se manti wap fè m di w men m al nan vilaj la ou pa ale se polisye ki nan gang ki fè bagay la pa ka fèt nan vilaj la pa gen anyen nan vilaj la m al nan vilaj la mwen menm ou pa wè m al nan vilaj la se nou k nan gang gen polisye dcpj ki nan gang nan vilaj la lè bagay yo bay ransèyneman ki fòtifye sa an lè yo gen fòtifyasyon ke lapolis ki yo pa manti sa kwaze lè yo fòtifye vilaj la k tounen yon dezè ke lapolis Jodi a la, pa menm gen 20 pousan bon moun ki nan vilaj la ankò non frè m. Pou m ka di pa gen menm. Kou y ap di yo fòtifye, kou la fòtifikasyon depase nivo lapolis. Kou y ap di pale verite a popilasyon tande non. Polisye, nou nan gang, nou nan vòlè, n ap fè kòb nan jan peyi a ye la, nou santi n alèz san ke nou pa bay sekirite. Men n ap mouri, pitit nou ap mouri, kouzen nou, kouzin nou ap mouri, y ap kidnape yo, e sa m di nou. M p ap pale sa ankò menm sou gwoup sa la. Si w renmen pale, pale de Messi kounye a avè m. Kwaze m ap okipe w. Genlè vwa mwen anvi tande. Lontan m te konn al anba a. Oh oh. Bon se pa sa m di w m nan vilaj la m wè polisye dcpj ki nan gang izo a. Lè yo ta avan yo te fè pwogram nan. M di w sa. Oh oh. Bon m di w bagay. E mwen k di w e chak fwa m di w bagay frè. W ap tann lè w ap tann se lè Theriel di lè nan nèg sa yo kwè. W ap tann lè Morvan di l. Mèt Morin, mwen di w m ale m wè polisye dcpj, kòm m pa konn non yo, e figi yo m konnen, ki nan gang nan grilaj, k ap fè patou atè a pou Izo, e Shabba k di w sa. Kòm e pa Izo k bòs prensipal la vre, li bòs figiran an, m site non l. Pa kite timoun tande rès mesaj la. Tankou w pral imajine w, jodi a la nou pral, nou pral, yo pral achte elikoptè de chas ba nou. Gade pou elikoptè de chas pral pran, pou y al bay polisye k ap, k ap watè nan raje. K ap watè nan raje, kounye a k pral vin di yo te yon dyab pase devan li lage nan lanmè a, oubyen l pote l bay Izo. Konprann? Li al fè l ateri fòse nan vilaj pou di wa se te yon dyab ki te pase devan l, e te lwa ki te kenbe ponyèt li pa t ka manipile elikoptè a. E kote mwen, snaypè ba nou, nou pran, nou tonbe tire mal, nou te di konsa se nèg ligne de visée pa t bon, sa se lòt bò. Wè mesye, si n ap fè sa, men sa k grav pou Ayiti a. Ti polis gen de enspektè, li responsab twoup. Gad ansyen kounye a la. Wè ou al ba ti polis chèf yon operasyon, l ap echwe operasyon paske nan konivans avèk vakabon nan phtk ki sou pouvwa la kòm yo chala sou do yo, kounye a pou l ka vin moute CT, mwayen l pa t genyen pandan se tan, se pase l nan konivans avèk nèg sal. Èske n konprann byen sa m di w la? Pwomosyon nou wi, wè sa l ap di la? Li men elikoptè. Y ap bay elikoptè a kounya pral lage l pote ba Izo, Ti Lapli, ba Krisla, ba Vitelòm. M konprann nou. Depi m wè kantite gang gen nan lapolis, m di yo n ap fè pòz nou men ekipman toujou, m ba nou legen.